Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Bon, mwen mande nou kòman nou ye kanmenm, malgre mwen konnen kijan tout bagay ye deja ak kowonaviris k ap ravaje lemond. Bon, jodi a la mwen pote yon bon nouvèl pou nou. Nouvèl la sou kesyon de vòl yo, konpayi, kote konpayi Copa anonse ke li pral rebalanse ansanm avèk vòl li yo. Bon, ou menm ki te genyen yon rezèvasyon nan men w, ou menm ki bloke kote ou ye a, ebyen Wisler pral pote enfòmasyon de vòl sa yo pou ou. Enfòmasyon an kisa l ye? La mwen genyen dat pwobab konpayi Copa gen pou retounen ak vòl yo. Donk ou menm ki te gen yon nan men w pou te vwayaje nan Copa Airline, enfòmasyon sa se pou ou. Copa Airline ap fè nou konnen pandan mwa jen an la, Pandan mwa jen an la ki ap kòmanse avèk kèk vòl pou yo kapab wè kòman sitiyasyon an pral ye si yo ta deside pran tout vòl yo, si yo ta deside pran tout vòl yo nèt dat ki se nan dat ki se 3 jiyè 2020 an, sa vle di se nan dat sa e Copa, se nan dat sa ke Copa pwopoze pou li kapab rebalanse ansanm avèk tout vòl li yo nan dat ki se 3 jiyè 2020 an. Ebyen frè m zanmi m yo, e sa Copa fè nou konnen, ou konprann, sa vle di se pa yon bagay ke n konfime ak 100 pou 100, nou pa, jiska prezan nou poko ka konfime l ak 100 pou 100, men se sa Copa pwopoze nan dat ki ap 3 jiyè 2020 an, Copa pwopoze li vle rebalanse ansanm avèk tout vòl li yo. Ebyen ou menm zanmi pa m, ou menm ki gen tikè nan men w, m p ap di pou fè tèt cho non, pa fè tèt cho, anyen. Sèlman, etandone ke yo pral kòmanse nan mwa jen an la ansanm avèk kèk vòl pou yo kontwole sitiyasyon an kòman l ye, e y ap, yo menm kounye a la, lè yo fin fè analiz yo, y ap deside remanye vòl yo. Ou menm ki gen biyè nan men w deja, ou menm ki gen biyè pou antre Brezil, ou menm ki gen biyè pou antre lòt kote, ebyen sa w ap gen bezwen fè? W ap gen bezwen kontakte ansanm avèk konpayi kote w te fè biyè an. W ap gen bezwen kontakte ansanm avèk konpayi kote ke w te achte biyè avyon w lan. Ebyen zanmi pa m yo, se sa Copa fè nou konnen. Ebyen zanmi m, mwen p ap tèlman rete non. Se sa ke m te aprann, se sa ke m pote pou nou, se sa ke zanmi nou Wisler pote pou nou. Ebyen, ou menm ki gade videyo a, si toutfwa w renmen l, w ap kite yon kòmantè pou nou, w ap abòne ansanm avèk paj la, e w ap ede nou grandi ansanm avèk paj la, w ap jis pataje li ansanm avèk lòt zanmi w, yon zanmi ou konnen ki nan sitiyasyon ki ta renmen tande yon nouvèl konsa, yon enfòmasyon konsa, ebyen pataje videyo ansanm avè l, se yonn nan fason ke ou menm ou kapab ede nou grandi ansanm avèk paj la. Ebyen zanmi pa m nan, sa m ap swete nou, m ap mande nou, e ou menm menm k ap ki li videyo an, pa neglije lave men nou, pa neglije lave men nou, pa soti san nou pa bezwen, se yonn nan fason pou nou kapab pwoteje tèt nou kont maladi kowonaviris la, paske li pa yon jwèt. Ebyen zanmi pa m yo, m p ap kenbe nou twòp, ebyen a la pwochèn, mèsi. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Bon, mwen mande nou kòman nou ye kanmenm, malgre mwen konnen kijan tout bagay ye deja ak kowonaviris k ap ravaje lemond. Bon, jodi a la mwen pote yon bon nouvèl pou nou. Nouvèl la sou kesyon de vòl yo, konpayi, kote konpayi Copa anonse ke li pral rebalanse ansanm avèk vòl li yo. Bon, ou menm ki te genyen yon rezèvasyon nan men w, ou menm ki bloke kote ou ye a, ebyen Wisler pral pote enfòmasyon de vòl sa yo pou ou. Enfòmasyon an kisa l ye? La mwen genyen dat pwobab konpayi Copa gen pou retounen ak vòl yo. Donk ou menm ki te gen yon nan men w pou te vwayaje nan Copa Airline, enfòmasyon sa se pou ou. Copa Airline ap fè nou konnen pandan mwa jen an la,. pandan mwa jen an la ki ap kòmanse avèk kèk vòl pou yo kapab wè kòman sitiyasyon an pral ye, si yo ta deside pran tout vòl yo, si yo ta deside pran tout vòl yo nèt, nan dat ki se 3 jiyè 2020 an, sa vle di se nan dat sa e Copa, se nan dat sa ke Copa pwopoze pou li kapab rebalanse ansanm avèk tout vòl li yo nan dat ki se 3 jiyè 2020 an. Ebyen frè m zanmi m yo, e sa Copa fè nou konnen, ou konprann, sa vle di se pa yon bagay ke n konfime ak 100 pou 100, nou pa, e jiska prezan nou poko ka konfime l ak 100 pou 100, men se sa Copa pwopoze nan dat ki ap 3 jiyè 2020 an, Copa pwopoze li vle rebalanse ansanm avèk tout vòl li yo. Ebyen ou menm zanmi pa m, ou menm ki gen tikè nan men w, m p ap di w pou fè tèt cho non, pa fè tèt cho, anyen. Sèlman, etandone ke yo pral kòmanse nan mwa jen an la ansanm avèk kèk vòl pou yo kontwole sitiyasyon an kòman l ye, e yo menm kounye a la, lè yo fin fè analiz yo, y ap deside remanye vòl yo. Ou menm ki gen biyè nan men w deja, ou menm ki gen biyè pou antre Brezil, ou menm ki gen biyè pou antre lòt kote, ebyen sa w ap gen bezwen fè? W ap gen bezwen kontakte ansanm avèk konpayi kote ou te fè biyè an. W ap gen bezwen kontakte ansanm avèk konpayi kote ke w te achte biyè avyon w lan. Ebyen zanmi pa m yo, se sa Copa fè nou konnen. Ebyen zanmi m, mwen p ap tèlman rete non. Se sa ke m te aprann, se sa ke m pote pou nou, se sa ke zanmi nou Wisler pote pou nou. Ebyen, ou menm ki gade videyo a, si toutfwa w renmen l, w ap kite yon kòmantè pou nou, w ap abòne ansanm avèk paj la e w ap ede nou grandi ansanm avèk paj la, w ap jis pataje li ansanm avèk lòt zanmi w, yon zanmi ou konnen ki nan sitiyasyon ki ta renmen tande yon nouvèl konsa, yon enfòmasyon konsa, ebyen pataje videyo ansanm avè l, se yonn nan fason ke ou menm ou kapab ede nou grandi ansanm avèk paj la. Ebyen zanmi pa m nan, sa m ap swete nou, m ap mande nou, e ou menm menm k ap ki li videyo an, pa neglije lave men nou, pa neglije lave men nou, pa soti san nou pa bezwen, se yonn nan fason pou nou kapab pwoteje tèt nou kont maladi kowonaviris lan paske li pa yon jwèt. Ebyen zanmi pa m yo, m p ap kenbe nou twòp, ebyen a la pwochèn, mèsi.